fè m reve san somèy, ou fè m kwè nan sa m pa t kwè, ou mete kè m an otaj. Ou klere m san solèy, m alisine menm sa m pa t kwè, lavi m pran nouvèl paj. E si chak fwa m jwenn obstak, m ensiste m pliye pwòp tèt mwen, m libere kè m malgre doulè. Si jalouzi sa moun di vle lage pye w m apwoche w se paske cheri m vle w kwè. Woy, ou se nanm mwen, ou se vis mwen, ou se tout sa m bezwen. Ou se vi mwen, ou se tout mwen, Bondye k voye w pou mwen. Oh, oh, lanmou ki koz. Yeah, yeah, se lanmou ki koz. Sa mayigwe sanfòm sa genyen? Cheri, bagay sa m pa ka sipòte l ankò. Wè si se konsa n ap kontinye, mwen menm m ap met yon fen ladan l. Baby, de kisa w vle pale menm? Pa wè sou ki liy ou ye la? Ti vatevyen an m sot kwaze talè a ki mete ajenou devan Ani, tankou moun l ap mande maryaj. A on pil radòt patati patata, bagay sa nan fim m konn gade yo menm, anpil radòt. Men cheri, fò w pa chaje tèt ou konsa. Ou pa konn sa timoun yo t ap pale a, ou pa ka panse otreman. An, ou dakò ak sa? Ou asepte a derespektan k ap fèt la a? Cheri, mwen gen pou m pale ansanm avèk Ani e m sur ke li p ap ban m manti. Enben, degaje w, fè sa w ap fè a, paske si mwen menm ki met yon pwòp fen nan sa. Dayè, de tout fason, m pa vle ti jenòm nan vin nan kay la ankò, m pa vle sa. O, papi! Fò w pa mete koup yo nan mitan timoun yo. Dayè, Ani se sèlman de zanmi an li genyen. Kidonk, de zanmi de konfyans. Enben, fè sa w ap fè a, mwen m ap tann ou. Mwen m ap met yon fen nan sa mwen menm. Ebyen cheri, al repoze w, paske ou fatige. Pa gen pwoblèm. Al repoze w Pa gen pwoblèm. Hey baby, kòman w te wè soti an menm? M te apresye l wi. Andwa a te vrèman bèl. Ah bon, ok. M panse w pa t ap aksepte soti avè m jodi a. Oh, poukisa w di sa? Ki pwoblèm ki gen lefètke m aksepte soti avè w? M pa di gen okenn pwoblèm non. Ann kite sa. Jodi a ou vrèman fòmidab wi. M renmen jan w abiye, ou tire a kat epeng epi w gen yon bote vrèman inefab. Mèsi. M pa wè kòman m te ka felisite w plis ankò non. Oh waw. Wi. M gen yon kesyon wi. M ap tande w, ou mèt poze m. Kisa w regle nan lavi w? Kisa w fè pou w viv? Oh, e sa w ta renmen konnen? Wi, m panse l enpòtan. Kisa m regle nan lavi m? Mwen lekòl. M se yon pwofesyonèl, m se yon atlèt, m pa wè kisa m te ka di w plis ankò non. M gen yon lòt kesyon pou ou ankò wi. Ou mèt poze, m ap tande w. A ki laj w ap viv menm? M ap viv kay yon tati m epi kouzin mwen. Ah bon, e konsa? Wi. Sa ba w pwoblèm? Non. Bon, m gen yon zanmi m ki pa ret twò lwen la. M ap tou pase lakay la. Ou pa bezwen fin depoze m non. M ap. Mèt ale epi w ap rete? Ya, m pral kay zanmi m nan. Ah, ben ok, dakò. Dakò. Oh sista, kote w pral la? M pral kot on moun biwo a. M wè w la byen lontan w ap pede souri pou kò w. Ah bebe, w konnen m chita m ap reflechi. M ap konn se fo souri konsa, m ap vini. Ah ok. Kounye a la, sa l ap di m la? Pandan lanmou ap jayi nan kè m, li chwazi ban m bri? Hey! E sa n ap wè? Enhen! E konsa? L ap viv a tati l, on kouzen l, li s on atlèt. Bon, sa l ka itil mwen ekonomikman? M pa wè pou ki rezon m oblije tonbe pye a on moun konsa. Antouka, m ap swiv. Eho, eho. Oh! Mesye Pierre. My goodness, Katou la grande. Fanm nan bèl, li anfòm, li move. Sou ki zetwal ou pran nesans? Sa k pase? M pa tande w menm non, sa k ap fèt? Ah, ou konnen, nèg la, anpil fatig, anpil boulvès. Ou konnen depi aprè jou anivèsè m nan, m pa wè w menm. Ah, ou konnen. Ou pa twò vini anyen menm. Sa k pase menm? Bon, bagay serye nèt. C'est du jamais vu. Antouka, m felisite w pou bèl fèt sa ke w envite m nan. Ou s on fanm ki gen le goût du bon. Antouka, Mesye Pierre, m pa rete twòp non, n ap pale. N ap pale plis nan telefòn, dakò? Ok. Ebyen ok, Madam Katou, se te yon plezi. Dakò. Dakò. Bye bye. Bye. Kèt mesye, jan mwen an bon sou nèg la vre wi. An bon wi, jan mwen an m bon. Kèt fò m envite misye fè yon ti sòti wi. Nèg la ka pou mwen nèt. Fò m fè sa wi, o Bondye. Bay yo nan men w Seyè. M renmen nèg la pou m fou. M love li twòp. Bon poukisa l pran m la? Sa Nika panse l ye la? Nika panse l pi hat pase m? Pral met pye m nan dlo mwen menm, m ap jwenn bout li. E sa l ap kache m nan fò m konnen l. Ah, m pral moutre l vrè vizaj mwen. Bagay sa m kòmanse pa ka dijere l, m pa kapab ankò. Oh! Sa e pa Dorval? Jan m bezwen misye, m ap tou rive sou li. Dorval! Oh! Oh! Sa limena sa genyen mezanmi? Limena kisa? M tande w ap mache fè tripotay sou tout moun nan zòn nan. Bouch ou pale tankou pèt pèt mayi, cheri a. Wè lè jou w ta fè yon tripotay sou mwen, m ap ki bò m souke w. E mwen t mèt dosye a wi. Mèt dosye? That's my way wi. That's my way de what? Ou mèt gen dosye tout moun ou pa tele la. Si w gon, si w mèt vini, si w gon bagay. M mèt vini, m pa bezwen wè. M ap konn se FBI ou ye Mezanmi. M vle konn sa mayigwe fanm sa genyen. Mayigwe fanm, kò m prese. M p ap rete pou m kase avè w. M gen pou m kwaze avè w. E pa lòt ou jere, w ap jwenn avè m. Ou pa menm gen 100 menm. Ou pa wè moun ap kouri pou ou. Pa itil. Ou pa wè m kouri pou ou. Epav. Mwa ke ryen. M ap kase djòl ou. Mwen pou pa kite. Wi, m gen, m gen, m gen yon la men ni, men la. Mayigwe fanm. That's my way. Limena sot kote l soti menn nan pwogram mwen menn. Ah, se ou. Oussein. Oh, madan Pierre, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm, men sa w kanpe ap fè la? Ah, m kanpe m ap reflechi a kèk bagay ki pa fè m byen. Reflechi? Ou ka ban m kèlke minit silvouplè pou w ka ban m yon konsèy paske m vrèman an nesesite a. Waw! M vrèman prese la wi madan Pierre. Men m pa wè ak ki kouraj pou m ta refize w. Dayè se yon misyon m bay tèt mwen. Ban m fè yon ti rapwoche ou ka pale. Mèsi pou atansyon w. Ou se m ban m di w. Ou konnen gen anpil moun sou katye a ki pran m mal, genyen ki menm di m sa m pa ye. Èske w ka imajine kòman sa afekte m? Ban m di w madan Pierre. Bouch la pou fè de gran choz. Manje epi pale. Gen bouch ki pale sa ki pale, gen bouch ki pale sa li pa menm konnen. Men pawòl yon moun ap di sou ou pa dwe fè gwo enpak nan lavi w. Kèlkeswa jan w konpòte w, w ap toujou jwenn pa w li. Pèsonn pa bezwen konn mòd de vi w, ni sitiyasyon w ap travèse. Men, yo toujou la pou kòmante. Antouka, pi gwo konsèy m ka ba ou madan Pierre, E m ta vle w aplike l. Toujou rete fèm pou konbat ak lavi w. Toujou mache ak yon mouchwa lè w santi dlo vle koule. Toujou, tande byen wi, toujou rete fèm lè w santi w vle dezespere. Moun kè w apatyen ak li an, apiye tèt ou sou zèpòl li. Mèsi pou konsèy la. Pa de pwoblèm. Antouka, fò w fè yon jan w retire kò w la wi, paske m wè w kanpe la, m pa konprann ou menm. M ap fè sa wi. Dakò. Mèsi. Dakò. Antoulèka, m p ap rete non, paske ou konnen m te gentan di w m p ap ka, m prese, m gon bagay m pral regle. M kontan wè w wi, madan Pierre. Dakò. Mèsi bokou. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ouf! Batay sa a, m p ap ka mennen l pou kò m non. Fò m ta jwenn yon moun ki ka ban m yon bon enfòmasyon. M ka mennen batay sa a pou kò m. M pa wè kiyès m ta mete siveye manzè mwen la non men. E fò m genyen batay la. Shit! Batay sa a domine m. Oh! Jolie madame. Sa w gen w ap pale pou kò w la? Mwen ka ede w? Kisa w vle ede m nan? Oh! Se mwen douvan mèt dosye wi. That's my way wi. Oh! Tande pale de ou nan zòn nan wi. Tande pale de mwen? Wi, nan kisa w ka ede m la? Oh! Mèt dosye. Tout dosye ki gen. Bon m di w. Avanse, avanse. Èske w gen yon sèten de Nika nan fichye w? Nika? Oh! Li gon ti bredjing li tou ap pale avè l, ki tou nan baz. Rele ti enposib. Ti enposib? M kwè m genyen l nan fichye m wi. Gade m wè. Nika? Kòman sa? Oh, e dosye m wi cheri. E dosye yo wi. Poze w. Anhan. M pa kwè Nika pa m nan. M pa kwè genyen l vre. Nika. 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 Oh! Men Nika wi. Shit! Depanse pou m timoun. Anhan. Anhan. Apa se te ak ti enposib. Ou mele. Kòman sa? Ou mele! Met pye w nan dlo madanm. Kòman sa Dorval? Fòk ou ede m. Madanm, lè w sou sa wa rele m tande. M sou sa, fòk ou ede m, m ap ba w kòb, si w gen pwoblèm kòb m ap ba w kòb. Mwen anreta, mwen p ap ka rete madanm. Please, please. Non madanm, bòs mwen ap tann mwen la wi. Eh, m ap ba w kòb wi, si w gen pwoblèm kòb, m ka ba w kòb. Madanm, lè w sou sa wa rele m. Ede m Dorval. Shit man, yo di m misye sal fè nan zòn nan man. M pral jere misye fò misye ban m dosye li. So m gen kòb m ka jere misye. Nenpòt ti monnen ap fè misye ban m dosye yo man. M pa ka fè batay la pou kò m. M pral lage sa nan men Dorval. Se ala peyi etranje fè moun byen. Limen, pa vre? M pap okipe w Samy, ou pa janm chanje ou menm. Kòman w fè m pa janm chanje a Angel, TT, TT k ap fèt. Ah, m pap okipe w pitit, oh! Sa k gen menm apre sa, tout dyalòg yo, sa vle di sa k gen menm, ou gen mennaj kounya? M poko gen mennaj non. Toujou? Wi, m toujou, m ap poze m. Si w nan da fòkè sa w pa gon nèg? Ba yo di ap vin piti. An fèt, se m poko sou mennaj. Tout bon gentan nan men mèt yo wi. Men mwen menm tou son bon m ap chache la. M poko sou bagay sa. Poko nan tèt mwen. E bon sa sa. E bagay. Bagay. Samy. Samy. À première vue.